m pap asepte pou nou mennen nenpòt moun ban mwen. Depi moun nan pa gen nan men l, nou pa menm tanmen mennen l devan ti bout pòt la pou mwen pou vin kraze vye grenn chèz mwen yo. Mwen Ti Dous granmoun, menm si w wè grangou ap tchwe nou la, n ap mal viv Ti Dous mwen, m gentan gen fanm mwen mwen menm. Kòman w gentan gen fanm nan? Oh, oh Ti Dous, m gen bèl madanm mwen mwen menm. Oh! Oh, oh, oh. E pou w gen fanm epi ou pase bagay la avè m. Oh, oh, oh. Nan lè sa, m ap swete fanatik yo k ap gade m la. Non pa m se Pè Carlos Valderrama Junior, non atis mwen se Kalodji. But nou n ap vini, nou gen yon bon pwojè la ki nan wout k ap vini. Se lanmou e lajan. But m panse lanmou se yon pakèt bagay li ye. So pinga w panse w gen lajan tou ou ka fè sa w vle non. Ou konn sa? Paske fòk moun renmen w renmen n tou. M panse m nou n ap vini e tout fanatik yo nèt m panse nou li enpòtan pou n abòne paske fòs pa nou enpòtan pou nou menm pou nou rive e anplis tou fòk ede nou pou n ka avanse. Afè granmoun pou nou gen fanm sa yo wi. E mwen? Mwen zafè dyado, mwen m pa ka pa gen yo mwen menm. Mwen nenpòt jan fò m gen yo. Bonjou bonswa fanatik mwen yo kòman nou ye non pam pa lòt ke Philoxène James Telor non atis Ayiti sal atis pa nou an nou deja konnen n deja nou konnen n bon bagay yon gwo bout feyton ki pral woule sou chanèl sa li pa lòt ke lanmou e lajan Ti sal gen anpil bagay lap pote e tout lòt fanatik yo tou e m konnen nou konn nou deja konn bagay la deja m konnen nou tout nap rasanble e nap pot tout fòs nou tout kouraj nou nap bay Ti sal tout nèt. Epi Ti sal ba nou tout fòs li tou e tout kouraj li epi vini non vini non tanpri m ape tann ou demen ka pa pou jodi a se pou ti sal. Tout moun nan bay te tou banm 5 goud. Bagay ti wi ti douch wi. Bonjou e bonswa Nou konn sa li ye deja Non pa m se Nicolas James Non atis la se Chaperon Sou chanèl la nou gon gwo bout tonton feyton ki se Lanmou e lajan Pa bliye non Lanmou e lajan E pa bliye kòmante pataje like. Non, m di konsa, pou nou mennen yon moun anndan, fò moun nan, fò pòch moun nan gen kòb. Dayè l pase anpil mizè avè nou, fò nou byen konprann sa. Mwen menm tou, mwen nèg mwen renmen l anpil, m pa konn pou ou menm. Fò pitit ou kwè e pase m, menm manman m pa ka fè m kite nèg sa menm si l pa ta vle. Hello guys, non pam se Dorvil Manchana, non atis la se Clara. Dayè nou wè son bèl fanm ki kanpe devan nou an, m kwè nap renmen l. Map sipliye nou tout la nèt pou nou abòne avèk chanèl la. Nap pot yon gwo gwo tonton feyton ki se lanmou lajan. Nap tann nou tout la. Yon gwo gwo ton salitasyon pou tout moun k ap swiv mwen nan lè sa a, sou chanèl sa a. Depi nou wè vizaj sa a, nou gentan konnen se Ton Solo. Nou pote yon gwo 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 feyton pou nou ki gen anpil leson ke k ap fè kè nou kontan, ki se Lanmou e Lajan. Nan Lanmou e Lajan, n ap jwenn anpil leson. Nou menm atis yo, nou angaje nou. Misyon nou se pou nou travay. Men ou menm tou, fan yo, ou gen devwa w tou pou w travay tou. Devwa pa w la, se pataje, abòne epi like li. Epi nou menm, n ap toujou pote bon satisfasyon, fè kè nou kontan, fè tout sa ki depann de nou pou nou kapab fè kè w kontan. Ok, mèsi, se te Ton Solo ki te avè nou. Sa fè wè twalèt sa kenbe la, li manke twalèt sou mwen la. Epi bwisit la, wi. Epi bwisit la ap deraje an devan. Bwisit la. Bonjou e bonswa fanatik mwen yo Non pam se Dary Saint Nico non atis mwen se Ovando Gwo bout tonton feyton an pral lage la wi fanatik yo banm love la wi Tit li se lanmou e lajan Tande fanatik yo tande byen fanatik yo ok banm love la epi patajel epi abòne mèsi. Bro ou bèl pou m jere w ou konn sa paske m gen mwayen pou sa epi tou papa m tou ap voye m moute tou papa m li menm la se mèt zòn nan li ye grandon nan zòn nan. Map di bonswa a tout moun kap gadem jodi a, non pam se Salomon Paul Bouche, non atis la se Ti Dous, nou gon nouvo pwodwi kap vin sou mache a lòt semèn nan, se pa bliye pou nou banm love la map ba nou love la tou, nou konn sal ye deja, e di Ti Dous pral pwodwi pou nou, fòn ka ankourajel. Moun tou pou travay kay m pa konnen èske w ap gen moun pa w m pa konnen. M pa gen moun non, men m poko pale manman m de ou tou non. M ap di bonjou, bonswa a chak moun k ap gade videyo a. Non pa m se Anel Solta Jeudi. Mwen jwe sou non Tamara. M ap mande a chak moun k ap gade videyo sa pou yo like, pou yo fè kòmantè, epi pou yo abòne, epi pou yo voye chak grenn zanmi yo al abòne avèk chanèl Manno Renol Exantus la. Kounya la, pou m mete afè m la, m ata pòpay mwen, bannann mwen, pou moun nan pran. Mwen m pa ka konprann bagay konsa menm non mwen menm. M pa ka konprann bagay konsa. Mwen menm, si m jwenn vòlè sa m ap koupe l sèk. Bon! Kiyès ki la? Hein? Woy! M ap di bonjou, bonswa avèk tout moun ki chita k ap gade nou nan moman sa. Non pa mwen se Dormilis Ricardo, non atis sa li se Bwizi. M ap di nou pou nou pote kole epi pou nou ret tann gwo bout tonton feyton sa n ap gen pou n pote pou yo a ki se lanmou e lajan. N ap di nou mèsi dèske nou chita avèk pasyans n ap tann. Men n ap tann sipò nou paske fòs atis yo se nan nou li ye. N ap mande pou nou abòne, pou nou like, pou nou pataje sou chanèl sa ki se Manno Reynold Exantus. Mèsi. Ay vòlè a, li chen, vòlè! Bare! Gèt! Pou nèg mwen vin parèt ya. Chè mwen m ap koupe tèt ou wi. Pijon di wi chè. Tout pijon nan jòn nan nèt se pou ton Jolo. Waw! M ap salye tout moun k ap gade sou chanèl sa a. Nou konn sa l ye deja. Non atis sa nou konnen l deja. Vrèman non an se Yesner King. M pa bezwen di nou non atis sa paske nou konnen l deja. Bon, nou gen yon move feyton k ap vini la a sou chanèl sa a ki se Lajan pas lanmou. Nou konn sa l ye deja. Chak moun la ankouraje nou, ba nou love la, epi n ap ba nou love la tou. Kèt wè! Pijon sa se pijon ton Cholo. Si pijon sa sove la jodi a la, bon m mouri frèt. Kèt! Alon si si m fè sa, m ap fè sa konsa. Si m fè sa, m ap pran sa konsa. Si m fè sa, m ap fè sa konsa. Ey, m pa vle pran bagay la, mesye. M ap di bonjou e bonswa a chak grenn moun k ap gade videyo sa. Nou menm k ap gade videyo sa, jan w wè nou an, nou gen yon gwo bout tonton feyton n ap pote pou ou. Manje a sou dife la, l pral kwit. Li rele Lanmou e Lajan. E pa bliye e abòne avèk chanèl la. Pataje videyo yo pou w ka ede nou avanse. An pasan, m ap di w m rele Exantus Mackendy. Se mwen menm ki se reyalizatè e PDG Marco Production. M swete nou pote sipò nou avèk nou, epi nou menm n ap rann nou. Mèsi. Panse pou mwen, e mwen menm tou mwen menm prè tou mwen menm a depanse pou nenpòt sa w mande m nan m prè, m prè cheri, paske mwen renmen w. M pa kwè gen blòf ladan l, m pa kwè mwen m ka vin mete w nan chagren non. Bon ou fò ou konn sa k papa m. Men manman w tou w ap konn sa k papa m. M pa kwè m di w anyen ankò. M panse papa m panse nan pil bagay bò isi a cheri. M pa gen di w anyen Clara. Sa pral depan, sa pral depan papa w gen byen epi ou wè ou se yon blofè w ye, m ap tou garanti w sa wè. Si se ou ta vin blofè m, li p ap bon pou m avè w. Blofe? Ha Clara, gade m byen si w kwè mo sa egziste pou mwen. Ton Solo. Wi. Epi w ap fin bagay sou ou, w ap mache avè, oh, sa k santi konsa? Sa l ye menm? Li ka medam yo panse se bagay serye nou vin regle avè yo non. Pase ou wè paran nou ton Solo se yon gran nèg nan kontan wè konn ala wèl genyen konn ala wè nou genyen tou nou menm konn ala la yo vin moute men pa panse se sou blòf nou ye avè yo. Bon mwen m gen pou m fè ton Solo fè bak nan vil. Jan l vle a m ap pran l avè l. M ap fè ton Solo bon w ap wè. Bon kòm m p ap pale sa m ap fè ton Solo a. Monchè m poko ka di. Paske m ton Solo m gon yon egzanp pou m trase sou li bò isi a. Sa di vòlè a? Mwen menm ton Solo? Ah bon, frekan.